Queen of the dance, make you come give me dance. Many men dey, but I don't give a damn. I go carry you go, yeah. Finally, I go rock you slowly, yeah. Gradually. Your body feeling the DJ. Guys, welcome to Nisi's World. This is your girl Nisi Baby. First of all, I would like to say thank you to everybody that's been sharing my link, okay? Tout moun k ap di ki pataje, ki like, ok, ki ban m opinyon nan inbox. Mwen apresye sa, mèsi, kontinye pataje, kontinye abòne channel la. Ok, so jodi an, nou gen yon bèl emisyon, nou gen yon bèl pwogram, nou pral pale de papa. Unfortunately, m pa t gen tan pou nou te pale sou manman, men nou pral pale sou papa because tankou jan m t ap poste a, anpil nan mesye yo di ke yo pa santi nou ba yo love ke yo merite, ok, so m pral antre nan detay de sa. So, m pral pale based selon opinyon pa m, selon eksperyans pa m, selon eksperyans moun bò kote m, epi tou selon sa m wè. So, m ta swete tout moun k ap gade pwogram nan kapab aprann yon bagay, paske sa se plan pou tout sa m ap fè pou si yon bagay ou pa t konnen, ou kapab aprann li. So, epi tou pataje. Ok? So, papa. Mezanmi oh papa. Kisa yon papa vle di nan lavi yon timoun? Kisa papa vle di nan yon fwaye? Kisa papa vle di an jeneral? Ok, mwen m ap kòmanse sou tèt pa m. Videyo sa m pa konnen, konsa tou papa pa m ka rive wè l yon jou tou, so m pa konnen because granmoun yo pran entènèt la nan men nou, so li kapab wè li, so e konsa tou ka aprann yon pakèt bagay de mwen tou ke li pa konnen, so yeah, m ap di yon pakèt so. Ok, pou mwen menm, papa se yon gwo bagay, ok, li vrèman enpòtan pou manman because nou tout la konnen, but menm jan m santi menm jan li enpòtan pou manman, li enpòtan pou papa tou. Kòm nou kapab wè nan sosyete a ke n ap viv kounya la, wi, vrèman vre kòm yon manman, m santi ke yo ba manman plis love ke papa yo, e tou menm jan lè fèt manman w al nan store wè tout bagay pou manman, tout bagay manman, but w al nan store lè epòk fèt papa pa ka jwenn anyen, menm ou poko pa ka jwenn anyen vrèman vre ou ta, ou pa jwenn yon seleksyon de bagay ou te ka achte pou te ka prezante moun nan vrèman vre, so. E poutan papa enpòtan, papa enpòtan menm jan avèk manman. Manman pote pitit lan, m ka konprann nan yon sans ke yo onore manman plis bagay sa yo because nou kapab wè yon gason kapab ba yon fi 47 an fi e n ap vire do l ale. Li vire do l al viv l al viv vi li tankou anyen pa t janm pase. Men yon manman, kounya manman an li menm li oblije, menm ke moun nan fin ba w pitit lan ou oblije ou pa gen chwa, ou oblije soufri a pitit ou, ou oblije fè tout sa ki kapab, tout sa ki nesesè pou kapab leve timoun sa, grandi timoun sa. E m kapab konprann nan sans sa, e sa k fè yo onore manman yo plis, yo ba manman yo plis love, bagay sa yo ke manman yo go through a lot because nou pa sèlman pote pitit la, ok, pou 9 mwa, nou te di 10 mwa, paske 40 semèn se 10 mwa, ok, an aprè tranzisyon kò ou pase pou pote pitit sa, se gwo bagay, ok, m se youn nan moun ki ka eksplike nou sa yo trè byen, ok, so, an aprè, lè ou fè pitit sa ankò, ou konprann tout epòk la se lavi ou met an danje, akouchman ankò se lavi ou met an danje, lè w fin akouche anpil moun pa konprann, lè w fin akouche yon timoun, lè w fin akouche w al lakay ou e lè sa lavi w pi an danje ke w te ka imajine. Ok, so se lè sa risk pou mouri pi wo nan lavi w. Se pa nan pote yon timoun lè w fin akouche yon timoun. Se sa ka, m te ka konprann nan sans ki fè yo admire manman plis bagay sa yo. Men gason tou, san gason nou pa te ka gen, nou pa te ka gen pitit. Ok, so nou tou lè de a, ni manman ni papa jwe yon gwo wòl, ok, pou nou kapab fè sa klè. Pa gen youn ki pi enpòtan ke lòt, ok. Ka gon fason, ou konprann mwen, nou ba yo pase men ki fè nou aji yon fason, men ni papa, ni manman, tou lè de jwe gwo wòl nan lavi yon timoun. San papa, pitit pa ka fèt, san manman, pitit pa ka fèt, ok. San papa, pitit kapab peri. Ou ka leve yon timoun san papa, ok. Ou ka leve yon timoun apre manman fin fèl san manman, men tou lè de enpòtan nan lavi timoun nan. So, apre sa. Ok, se sa fè m ka m santi ke sa k fè yo bay papa yo plis, manman yo plis enpòtan ke papa yo. Men papa yo enpòtan. Ok, mwen menm m pral ba nou yon ti istwa, yon ti kout istwa de relasyon kòman mwen papa m, pou m ka montre nou kòman papa enpòtan. Papa yo enpòtan nan yon fason ke yo pa menm konprann ke yo enpòtan nan lavi timoun yo. Paske mwen menm, lè m t ann Ayiti, m t ap leve avèk papa m, m t ap grandi avèk papa m, papa m se li menm ki te toujou la. Chak lè maten, lè lajounen aprèmidi, li te toujou ap ri ansanm avè nou. M te gon imaj de papa m kòmsi se li menm ki te toujou, li te provider a. Li toujou provider. M te pa gon jou ki leve papa m pa sòti pou l pa chèche lavi pou l pote pou nou. Ok, epi lè maten lè nou leve, li toujou kite yon dola ameriken anba zòrye nou pou nou. M p ap janm bliye. Ok, so, lè papa m la, m konn santi yon sans de sekirite. Kòmsi, like, m santi kòmsi mwen an pè, kòmsi m santi m pwoteje, m santi kòmsi moun pa ka fè m mal. Paske m santi papa m la, yeah. Sa se gadyen m. Epi tou, m panse se konsa yon papa ta sipoze ye nan lavi tout pitit li, tout nan lemonn antye. Because e ou papa timoun nan, timoun nan wè w kòm yon gadyen, kòm yon moun ke l ka konte sou li, kapab pwoteje l. Ok, so lavi yon papa vrèman enpòtan nan lavi pitit. Enpòtan. Kote, nan yon sans, la, nan yon sans kote prezans manman enpòtan nan lavi yon timoun, prezans papa pi enpòtan nan sans because, m p ap di espesyalman tifi non, paske menm ti gason, paske mwen menm, m fè de seri de eksperyans, m ka pale pou nou tou lè de bò, paske m gen pitit fi, m gen pitit gason. So, separasyon m te vin fè avèk papa yo, avèk ex mari m, mwen wè reyaksyon tou lè de, non, tou lè de bò, mwen wè reyaksyon tifi yo, mwen wè reyaksyon ti gason. Ok, so, ou ta panse tifi an, se li ki pitit papa, li ki santi son vre, tout ka diferan, tout ka diferan. Nan ka pa m nan, pitit gason m nan, se li menm ki te pi sansib. Se li ki, nan sans ke, ki te vrèman ban m santiman kòmsi ke li santi papa l pa la, epi tou sa frape l nan yon sans. So timoun, sijè papa se yon gwo sijè pou m di nou. Se sa fè m di videyo sa m p ap ka lage tout, m ap lage l bout pa bout, ou konprann, kote l pran w lan, kote l rive sou an, pran l. Nan lavi, anpil bagay rive ke nou pa kapab jere yo, swa jan l rive a, nou pa t gen ase matirite, nan yon sans pou nou te jere l pi byen ke nou panse nou te kapab, ke nou te kapab jere l, men bagay yo, certain things happen, we cannot do nothing, nou pa ka bat tèt nou, nou pa ka tiye tèt nou pou sa, nou jis aprann, nou jis grandi, nou avanse, epi nou aprann pou nou kapab fè meyè desizyon. Meyè desizyon pou timoun nou. So, nan sans, retounen back sou papa. Paske se sou papa n ap pale jodi an. So, papa yo enpòtan. M ap vini kounye a la, papa yo ki pa konnen enpòtans yo nan lavi timoun. M santi ke mwen menm nan eksperyans mwen fè, de seri de eksperyans mwen fè, gason, m ap di gason, papa, m konnen wòl yo franse. M pa kwè yo konnen wòl yo, wòl yo se, gen papa m tande di konsa ke yo pa ba yo ase respè ke yo merite, ase apresyasyon ke yo merite. Mwen menm mwen santi, paske sijè sa m ap try pou m rete anndan because gen yon pakèt lòt sijè ki vini sou menm dosye an papa avèk respè, love, apresyasyon. Mwen believe, mwen menm sa, sonje sa m ap di yo timoun sa se opinyon pa m, sa vle di se sa li ye, se konsa mwen wè l, se konsa m panse. Mwen believe, ok, yon gason, se ou ki pou fè wòl gason nan yon sans pou kapab jwenn de seri de respè ke ou merite. Mwen santi nan moman n ap viv lan, gason yon ti jan twò sansib. It's ok. It's ok pou nou sansib. It's ok. It's ok pou nou gen feeling. It's ok pou nou sansib. But, nou santi kounya la, nou tèlman sansib, ou konprann mwen, nou tèlman sansib kounya nou vin bliye wòl nou. Nou vin bliye wòl nou kounya, lè nou vin bliye wòl nou, nou vin pèdi respè ke nou merite. E pa tout fanm non, e pa nenpòt fanm. Paske yon vrèman bon fanm ki konnen wòl gason, ki konnen ki wòl gason jwe nan yon fanmi, ki whatever, li pa put up with a certain kind of things. Ou konprann mwen? Li pa put up. Se pa yon fanm ki pou di ok, ou fè yon pitit avèk yon fanm. Like, timoun, sijè sa yo menm, yo menm twòp pou mwen because they too much, like too much because ou fè l, paske m pa rantre nan anyen pèsonèl bagay sa yo, but si w fè pitit avèk yon fi, ok, lè w fè pitit, period, parents, that goes for parents period, lè w fè pitit, ou sipoze kòmsi kòmanse ap panse pou pitit ou kounya. Because timoun sa yo pa ka panse pou tèt yo. Epi it is not okay pou manman yo because m te vle vin sou sijè papa, I love papa, m apresye papa yo men gen anpil papa k ap fè yon pakèt move bagay deyò a fò m vin pou nou dirèk ok so it is not okay pou yon fi pote yon pitit pou tout tan sa yo annapre ou menm ou panse ou ka just vire kite fi an ou al viv yon tankou anyen pa rive anyen pa pase ou pa gon pitit la k ap viv ki bezwen w. Ki bezwen w financially, ki bezwen w nan finans, epi ki bezwen w fizikly, ki bezwen w wo, ki bezwen w la. Li pa fè sans. Gen de seri de manman k ap fè l pou kont yo. E pa paske yo vle, paske yo pa gen chwa. Ok? So, nan sans sa, ou pa ka di m chèche respè, because si w pa fè sa w sipoze fè kòm yon gason, kòm yon papa nan lavi pitit ou, ok? E pou gason ayisyen yo menm, paske m di gason ayisyen because se sèl avè nou m deal, m poko janm deal avèk nasyon, se avè nou m pale menm. Nou gen sa kòm mòd. Paske nou pa avèk fanm nan ankò, sa pa vle di nou pa avèk pitit nou. Ok, ou pa avèk fanm nan ankò, men timoun nan toujou pitit ou until the day you die. Menm ke w mouri, sa e legacy w, sa se san w, se li k ap kontinye, se li k ap fè fanm, espesyalman gason, lè w fè pitit, timoun nan se gason pou pote, so timoun sa se li k ap kontinye jenerasyon fanmi w. So, lè w avèk yon fanm, ou pa avèk fanm nan ankò kounye a w kite l, Ok ou kitel aprè kounye la ou pa vle take care pitit ou ankò ou pa vle voye lajan si w voye lajan fanm nan se afè pal li pral regle avèl se lòt nèg li pral take care ansanm avèl eswa ou pa vle wè timoun nan ou pa bezwen wè timoun nan because ou pa avèk fanm nan ankò what sense does that make? An avan timoun nan menm ki fè espre menm because ou kite ansanm avèl li pap vin wè timoun nan oh like ou konprann mwen ou te sipoze panse de pitit lan anvan ou te mande kite eswa whatever it doesn't make no sense. Ou ka, yon moun ka mande w kite lè l vle, lè l vle. Men timoun nan pa gen anyen pou fè ansanm avèk sa. Yes, nan nenpòt separasyon, timoun nan ap toujou soufri nan yon sans. Men kòm paran, ou toujou sipoze try best ou, pou toujou la pou timoun nan, nenpòt jan ou kapab. Nou menm gason ayisyen, nou bezwen do better, ok? And while talking about that, se de papa m ap pale, men se aprè apresyasyon nou m ap ba nou la, se love m ap ba nou. I love you guys, men kote nou wrong nan m ap di nou. Ok, nou bezwen respekte manman pitit nou. Anpil gason ayisyen pa respekte manman pitit yo. E m di w li pa fè sans. M pa ka sipòte nou sou Facebook, pawòl serye. M pa ka sipòte nou sou Facebook, m pa ka sipòte nou nan real life, ok? Lè n ap poste foto manman nou, oh I love my mother, my mother is the best, manman m sesi, manman m sela, epi w ap joure manman pitit ou, ok? Lè w ap trash manman pitit ou. Alright, lè w ap pran yon lòt fanm epi tou ou pran pòz kòmsi manman pitit ou pa gen okenn valè, se fanm sa ki tout bagay kounya. Yes, it's okay to love your woman, to love whoever that you with. Men, ou pa janm sipoze mete okenn lòt fanm ki poko menm fè pitit pou ou devan manman pitit ou. Manman pitit ou, ou sipoze gen yon respè golden. Golden pou fanm sa. Because fanm sa mete lavi w an danje pou l ba w yon ti ou menm, yon ti tèt ou. Ok? Pou l ba w, pou l, epi tou, e pa tout gason ki konn enpòtans pitit. Fò m di sa. So gen moun tou, anyway, menm gen manman tou ki fè pitit ki just lage yo. So m pa plis pale papa mal, it goes both way. But si n ap pale fò nou antre sou tout pwen yo, ok? So, guys, we need to do better, ok? We need to do better. Espesyalman lò te lè w wè kòman fanm nan ap pedi pouse, ou wè kòman devan l ap chire pou yon timoun sòti, eswa kòman yo andòmi pou l fè yon sezaryèn. Non, you guys. An aprè ou menm pou gen kan pou kanpe nan figi fi sa pou ap joure l, deyò non pou ap joure l move non, come on guys. Mwen menm pa believe ou, depi w yon gason wap joure manman pitit ou, sa vle di ou pa gen okenn respè pou manman pa w. Because there's no way wap renmen manman w, wap apresye manman w pitit pou wap joure manman pitit ou. There's no way. So you guys can do better. You guys have to respect the mother of your child. Okay? You can still love the new woman you have, but you still have respect. Nou bezwen, se yon bagay gason ayisyen pa konnen. Yo panse piske yo kite avèk fanm sa, yo gen fanm sa, so kounya la, yo oblije bloke fanm sa, yo oblije voye manman pitit sa jete because pou pwouve lòt fanm nan something. No. You don't need to prove nothing. Si w avèk yon fanm, li pa ka dakò ke ou oblije gen yon mutual, okay, friendship or whatever with. with the person you have a kid with, you don't need this person, period. Period, ok? So it goes for the females too. Papa pitit ou, ou pa sipoze met okenn moun anfas li, papa pitit ou ye, period. At the end of the day, pitit la gen pwoblèm la se nou toulède a. Epi tou gen moun, gen bòpè tou bèl stepmothers ki understand pi byen ke manman, e sa ki papa pitit lan. So, ka yo diferan, guys. But just in general, you guys, we need to have respect for one another. Epi tou timoun nan tou l ap swiv. L ap swiv tout sa w ap fè, l ap gade tout sa w ap gade, tout sa w ap fè. So there's no way pou w ap derespekte yon manman, yon pitit, epi tou pou w ap di pitit la, oh, I love you. There's no way. Because si w te renmen timoun sa, w ap oblije aprann pou respekte manman. W ap oblije aprann, because lè w ap derespekte moun nan tou, ou derespekte tèt ou, because ou te kouche ak moun nan, ou te konn fè tout bagay ak moun nan, kounya la. Alright guys, so like I was saying, we need mutual respect for one another, okay? Because there's no way nou vle leve yon timoun, nan pa ok, pou timoun nan pa wè ke, ou konprann, gen yon bon tèt ansanm ant manman avèk papa, ok? So, timoun sa, lè n ap fè bagay sa, timoun nan, li jis ap gade nou, l ap swiv nou, pou lè li la pou li, lè l ka kòmanse pale, n ap jis rete, n ap pale avè l, li pa menm reponn, li pa menm okipe nou, because li gentan wè pa gen respè ant nou an, kisa nou pral di timoun sa? Pa gen anyen nou ka di timoun sa, because li wè ant nou an pa gen okenn tèt ansanm, vre timoun sa, li pral vin nan mitan nou, pral try pou l use nou toulède, ok? So, at the end, nou renmen n ap selebre Father's Day, nou renmen papa nou yo, nou apresye yo, nou love them, but nou jis need, nou bezwen yon sòt, nou bezwen more èd nan men nou guys, ok? Nou bezwen more èd. Se pa paske nou konnen nou menm fanm nou strong, an alò pou nou just bay vag, oh, m konnen you got it. No, we need you guys help, ok? We need you guys help more than you guys could ever think, ok? Espesyalman, tankou, lè w fin akouche ou fin fè yon timoun, ou nan kay avèk moun nan, ok? So, e pa jis leve al travay, because ou konnen, ok, se jis gason, se pou provide, whatever. An alò jis, manman nan lari a tout jounen an, yo ki ap mande, yo ki ap mande, kay pou clean, kay pou this, epi tou w ap travay, so much things, ou konprann mwen? So se a manman ki di yon bagay, yo di nou pa menm konnen, yo pa menm sonje birthday timoun yo. Ou konprann? So, mande kèk kesyon. Si fèt timoun nan ap vini, mande fi an kisa li pou fè. How can we help? Kòman ou ka, ou konprann? Ou ka pa gen lajan pou bay, but, ou konprann mwen, pou moun ki pa ansanm yo, but ou try to involve nan lavi timoun nan, pou konnen sa k ap pase de lekòl timoun nan. Kijan ou kapab ede, èske ou kapab al nan meeting. Ou konprann? So, wòl papa a se yon gwo wòl li ye. Li pa jis ok, ou mache bay fanm gwòs nan apre that's it. Non. Ok? Espesyalman lè w te grandi yon fason, lè w te grandi yon fason, ou bezwen try pou grandi yon, pou kreye yon lòt sòt de lavi pou pitit ou. Because nou gon mòd, ok, anpil nan nou, sa se yon lòt sijè, men anpil nan nou ki leve sitou an Ayiti, soufri yon sòt d'abuse. Kanmenm. Ok? Menm ke l pa sexual, men li pa mental, li pa fizik, nou tout lan. Nou soufri yon sòt de abuse kanmenm. And that's something huge into the Haitian community. We're not gonna talk about it. Our parents go through it. Paran nou pase, nou pase, but nou pa pale de li because we all ashamed or whatever the case might be, whatever. But okay, so how do you wanna raise your kids to make sure that they don't go through the same thing that you went through? Menm ke ou pa an Ayiti ankò, nan USA, nenpòt kote w ap viv, ou bagay sa yo pi mal, ok? Bòpè ap abize pitit, bèlmè ap abize pitit, ou konprann mwen? So kounya la, kòman ou fè konnen? Se relasyon gen avèk timoun nan. So, whatever you go through in your past, you gotta make sure that, you know what, you better yourself. So, you know what? You can give your kids a better life. Okay? You can be proud of yourself and be proud of your kids. So, at the end of the day, the whole thing is, okay, nobody's perfect. Nobody's perfect, okay? Nou bezwen apresye papa yo. Nou menm fanm nou ki sa kòm defo vrèman vre, ok? M ap ba nou, medam kote nou ye, m ap ba nou yon. Mwen wè sa sou Facebook all over the place, it's true. Lè Valentine nou vle si yon sèl gift. Lè fèt yo nou ba yo menm gift la. Christmas nou ba yo menm gift la. Father's Day nou ba yo menm gift la. Come on ladies, we can do better. And then I'm not gonna talk, you know, to everybody because I'm not one of you guys. Okay, because I know how to please my man and I know how to go out, all out for my man when I have a man. Alright? Mèsi nan mesye yo, nou, mwen menm, m trete moun jan m So m p ap nan relasyon ansanm avè w Mother's Day, ou pa fè anyen, ou pa bagay, bagay, epi pou Father's Day, pou respè, m pa bagay. Epi tou period, m p ap janm al jwenn okenn nèg pou Mother's Day pou pa ka fè bagay pou mwen because I'm a heck of a good ass woman, okay, good ass mother. Pou lè Mother's Day rive, e pou tou pou moun nan just bay manje Happy Mother's Day, no. Chak jou ou sipoze respekte, ou sipoze apresye moun sa ki w ansanm avè l la, whatever. Menm ke e pa menm ke pa pitit ou fè pitit yo, but moun sa w ansanm avè l la li vin jwe yon wòl nan lavi timoun yo kòm papa timoun yo. Ou sipoze apresye sa. Ni nan ni pou fi yo tou, ou sipoze apresye sa. Ok, m pa nan bagay oh levanjil nou pa selebre sesi sela m pa like people come on please like you know what ok nou apresye each other each and every day but only one day of the year one day to do something extra avèk nou something great something You do, ou konprann, ou fè diri sòs pwa legim chak jou. Jou sa leve fè yon ti steak, ok? Fè yon ti steak, ou fè yon ti shrimp, fè yon ti lobster, yon ti bagay espesyal pou mesye an, ok? Mennen l sòti, pa kite l peye. Oh my God! Peye avèk pwòp lajan w, ok? Or do a nice dinner at home. Epi tou lè w vini fè yon ti bagay sexy pou nèg la, yon ti bagay byen byen bèl, ou konprann, ou konprann, fè yon ti bagay nice, epi tou achte yon ti gift al nan Macy's, come on medam, we can do this, ok? Nou kapab fè sa. So, montre tou, se pa jis vole antre sou bagay la, ou konprann, fè yon bèl ti, ou konprann, fè yon bèl ti, bon bèl, prepare yon bon ti shower pou li, bagay, achte ti balèn, ti bagay, swa menm Kounya otèl yo cheap akoz de corona ok. Lwe yon chanm otèl si nou gen timoun nou pa vle fè bri bagay voye timoun yo kay grandparents yo epi tou pran yon chanm otèl do something do something nice like you know montre moun ou apresye l you know what achte al nan Macy's achte yon je pafen achte yon ti jen bagay you know what you know M te di mesye yo sensitive too sensitive, hey it's ok to be sensitive sometimes. E pa se ke yo gason pou di oh you supposed to be a man, epi ou sipoze tough and rough all the time. No, you know, I realize gason e tankou ti bebe yo ye vre. Pou mwen yo toujou bezwen pou ap baby yo, pase men nan tèt yo all the time. Sometimes I don't feel like it. You know, sometimes I need you to be a man. Like sometimes m vle pou a man like to tell me what to do, to lead me and stuff like that. You understand? It's okay for you to be soft, but I don't want a soft man all the time, whining in my ears like a woman, cha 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 all the time. I don't need that. So, sa m vle di medam se ke ba mesye yo love, bay apresyasyon ke yo merite, yo deserve it. E sèlman gen de seri de bon gason deyò a medam. Ooh, I'm telling you guys, okay? Bon grenn nèg ou gen nan men w, like, wow, ou konprann mwen? So, fò di e bagay mwen jenou atè w priye 24 sou 24 pou di Bondye mèsi, ok? So that's mean that ba yo lanmou ke yo merite, ok? Menm ke w pa gen yon grenn 5, ou pa gen yon grenn whatever, nenpòt sa Bondye ba ou ou gen nan men w lan, apresye l. Epi tou chèche konnen moun nan pou w konnen kisa k fè l plezi and what you can do pou montre moun sa ke w apresye l. Ok so nou menm mesye map retounen sou nou ankò pa bliye fè wòl papa nou e pa jis fè pitit lage pitit nan savann ba manman pou okipe an aprè nou menm deyò all over the place avèk yon lòt diferan fanm nou pa konn kòman timoun nan dòmi kòman timoun nan leve because nou jis pa care it doesn't make no sense ok it does not make no sense e mwen menm m pa respekte okenn fanm. M pa respekte okenn fanm ki konnen w avèk yon nèg li gen pitit, li pap teke pitit lan, epi tou there's nothing you do about it. There's something you can do about it because si nèg la di l renmen w ansanm avèk li, ou bezwen make sure ke nèg sa l ap sipòte pitit li. Because what make you think you so special? Si l fè pitit li pap take care, what do you think ou panse l fè pitit ansanm avè w, ou panse l pral take care pa w la? Ok yes gen nèg ki fèl, yo fin fè pitit yo lagel yon kote nan peyi ya fè pitit avèk lòt fi, yo okipe pitit fi sa epi tou yo pa okipe lòt premye pitit yo te genyen. Come on guys, come on. E sa fè kounya la sou Facebook, m pa janm te konn gen anyen more because gon pakèt zanmi m vin delete m paske m pa nan fake a moun. Ou pa ka poste bèl post ou sou Facebook, bèl quote ou, an aprè ou gen pitit avèk yon fi la, Ok? Lè l an single, w ap di l si l gen kòb li mèt jete pitit lan pou ou. Lè w gen kòb, w ap ba l kòb lan bak. Li deside kenbe pitit li. Depi jou sa ou tounen yon dyab rasyal pou manje fi a avèk pitit la. Manman w tout moun kanpe pou yo manje pitit la nan men fi a. Epi ou vin yon lòt fòm, w ap glorifye sou Facebook avèk yon pitit li sot fè pou ou. What sense does it make? You're not a father if you have different children and then you only taking care of one of the children. Ou just ap take care de youn nan timoun yo ou gen avèk yon lòt fi, epi ou gen lòt yon lòt kote ap soufri. You're not a real man to me, you're not a father, and ou p ap janm jwenn respè nan men, respè nan men. So, I don't know what else to say, guys. Like I said, this is a long subject. You understand me? To finish, to conclude, to close it, because si m kontinye pale, m p ap janm fini. So, guys, m ta swete nou enjoy mwa Father's Day lan. Epi tou, pa sèlman papa yo, moun ki gen papa tou, ki gen beef, ki gen beef ansanm avèk papa nou, that's what I'm telling you guys. This is a long story. This is the story. That is a long subject. Okay, long topic. Moun ki gen beef avèk papa yo, this is not the time. Chèche, pa gen tan ankò la pou moun nan beef avèk paran ou, pitit, whatever it is, papa w te leve w, li te abize w, whatever it is. Hey, so many things happen. The only thing I can tell you guys, you can do it in prayer. With God, you can. I did not have a good relationship with my dad either. In Haiti, yes, he used to treat me like the little princess. I'm the only girl. Fanmi m, yo gen uit frè, yon sèl mwen kòm fi. My dad used to treat me like a little princess when I used to be in Haiti. But once I came here, the stress level, I don't know what was it, turned him into, I don't know. You understand me? So everything went left. And then this is another topic, subject, I don't think I'm willing to open because kote m ye ansanm avè l kounye la, nou nan bon pozisyon. M pa vle pran kèk souflèt, m pa vle pran kout pye, ok? Men bagay YouTube sa la ap fè la, mezanmi, timoun, hey, hey, ok? So, ou pa janm konnen kilè l ka fè anba videyo sa la, pitit, ay, ay, ay. So, bon pozisyon ou ye, ou oblije let things fall to just appreciate where you are, ok? So, sa fè m di nou sa, gade nan moman n ap viv, gade kowona, kiyès ki te ka di sa? So many people gentan mouri, yo pa t menm konnen si yo t ap mouri. So, nou pa konnen kilè dènye jou nou an ap vini. So, whatever it is, mwen believe tout bagay Bondye kite nou pase ladan l gon rezon, gon mesaj ladan l, gon temwayaj, gen yon bon eksperyans, gen yon bagay pou yon lòt moun aprann de li. Ok? So, sa vle di ke whatever it is ou te ka gen avèk papa w, si li twòp pou ou, ou ka forgive papa w kounye a, priye. Ou ka yon jou pral vin nan Shekinah, rete branche, rete nan lapriyè, whatever. Ou bezwen yon zanmi pou ede w priye, hey, you can go at Park Joe, I'm all over the place. You wanna pray, you can inbox me, we can pray together. Priye Bondye and trust me. Papa w la, Bondye ap pale nan kè papa w, Bondye ap pale nan kè w, epi nou ap forgive each other pou nou ka gen yon meyè vi. Because papa enpòtan nan lavi pitit. Ou te mèt te gen 50 an kounye a la, whatever, whatever it is, ou te gen papa w lan, chèche rekonsilye l, chèche, epi tou papa tou gade videyo sa, ki te konn fè pitit ou mal, ok, paske paran ayisyen, ou wè m prèske fini kounye a l fè m yon lòt sijè ankò. Paran ayisyen, yo gon mantalite dwòl. Se sa yo di an, se sa. Pou yo timoun pa konn, timoun pa gen anyen pou di, timoun pa bagay yo fè, nan. Ok? N ap viv nan yon vi, se viv pou jodi an, ou pa konn demen. Chèche rekonsilye pwoblèm nou, ok? At the end of the day, nou fanmi, nou fanmi nèt. So try to fix it, ok? Thank you guys for watching the video, and then thank you pou tout moun ki pral pataje l, ki pral abòne paj lan. This is your girl, Missy Baby. I love you guys. And remember, like, share, and comment.